E nou di Bondye mèsi tou, lefètke li kapab kanalize pwogramatè yo, yo kapab fè chwa de nou. Nou salye prezans chak lidè ki sou gwoup lan e nou salye ankò prezans chak moun ki konekte, ki nan divès peyi, men ki ap beni ansanm avèk Siròk Jezi. Alelouya, nou di Bondye mèsi pou sa. Se yon privilèj pou ke nou la aswè a pou nou avanse e nou salye lidè gwoup lan e minis Edouarine. Ke Bondye kontinye fè wout ansanm avèk ou pandan dezyèm ane sa. Ke Bondye eklate yon bagay tou nèf. Alelouya. E m pataje pawòl sa sou lavi chak lòt grenn moun ki la tou. Pwofite resevwa, pwofite resevwa pawòl de Dye sou lavi w aswè a. Paske se yon opòtinite pou ke nou kapab la. Non pa nou se Pastè Eli. Donk, e men vrè non an se Pastè Jean Elie Sylvéus, men pli, yo plis konnen se Pastè Eli. Donk, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou di Bondye mèsi pou sa. Pou sa Bondye ap opere, pou sa Bondye ap fè otou de lavi chak moun. Donk, e nou gen yon tèm ki vrèman enteresan ke n ap pale sou li. E pandan tout semèn nan, Bondye itilize e kanalize des hommes de Dieu nan diferant fason pandan semèn nan. Nou di Bondye mèsi deja pou sa. Donk, e se au sujet de la reconnaissance. Au sujet de la reconnaissance. Yes. Donk, aswè a, si gen yon bagay ke m vle tire, si m vle bay, si gen yon sijè m vle tire anndan rekonesans aswè a, m vle gen yon moun ki la ansanm avèk mwen ki kapab repete sa. M vle w pran sans sa m pral di a. Si w pa moun sa, piga w repete l. Si w pa moun sa, pa repete l. Alelouya. Si w pa moun sa, pa repete l. Si w pa moun sa, ankò m di w pa repete l. Sijè ke n ta renmen manyen aswè a, se kisa? Se, w ap di konsa, se mwen ki ta dwe rekonesan. Men sijè nou pou aswè a. Se mwen ki ta dwe rekonesan. Gade yon lòt moun di sa. Si w gen yon moun ki lakay ou a, prese l lamen. Si w gen yon moun lakay ou, prese l lamen, di l konsa, se mwen menm ki ta dwe rekonesan. M vle gen yon lòt moun ki di sa. Mwen yon moun di sa. Di, aswè a, se mwen ki ta dwe rekonesan. Alelouya. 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 Béni soit le Seigneur. Di sa avè m ankò. Di, aswè a, se mwen menm ki ta dwe rekonesan. M vle w manifeste pawòl sa. M vle w aktive pawòl sa. Paske aswè a m pral stimile konsyans ou pou w wè reyèlman se ou menm ki ta dwe rekonesan aswè a. Pami moun ki prè vrèman pou bay aksyon de gras yo, pou ta wè reyèlman aswè a se ou menm ki ta dwe nan plas sa. Paske pèsòn moun pa t kapab nan plas ou aswè a. Pèsòn moun pa t kapab nan pozisyon w ye aswè a. Alelouya. Nou beni non Lesenyè. Nou di Bondye mèsi. E pa bliye m di w n ap manyen sa aswè a, se trè enpòtan. Amèn. Rekonesans, medam e mesye, mezami an Jezi Kris. Rekonesans. Rekonesans di laten ki se reconnoscere, vyen di vèb konosco, konprann. M vle w konprann sa m ap di a. Rekonesans di laten se reconnoscere, vyen di vèb konosco ki se konprann. Alelouya. Issu de nosco ki se connaître. En d'autres termes, kisa m vle di w aswè a? Premye bagay ke m ka di w, depi w pa rekonesan, ou s on moun 1, ki pa konn Bondye, e ou s on moun 2, ki pa konprann Bondye. Tande byen sa m di w la. Si w pa rekonesan, premye bagay, ou pa konn Bondye, dezyèm bagay, ou pa konprann Bondye. Paske youn nan definisyon ki enterese nou atravè rekonesans, se santiman ki ensiste, alelouya, a se konsidere kòm redevab. Ayayay, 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 envers la personne qu'on a reçu un bienfait ou quelque chose. Donk, se sa k fè m di w aswè a, si w se yon moun ki pa rekonesan, premye bagay, ou pa konn Bondye. Dezyèm bagay, ou pa konprann Bondye. Donk, e sa k fè sijè n ap manyen aswè a ki trè sansib, li di se mwen k pou ta, se mwen ki ta dwe rekonesan. Alelouya. Se mwen ki ta dwe rekonesan. Pa janm bliye bagay sa. Donk, lòske w di sa, ou manifeste, ou manifeste, ou, gade, ou souke twòn Bondye lòske w di se mwen ki ta dwe rekonesan. Ok? Paske rekonesans, mezanmi, rekonesans li ta dwe yon alam nan lavi chak kretyen. Rekonesans li ta dwe yon alam nan lavi chak kretyen. Alelouya. Rekonesans li ta dwe yon alam nan lavi chak kretyen. Le, poukisa? Paske alam nan, lè w pwograme alam nan, lè w di alam nan chak 6 è di maten, donk w ap leve ou pral travay, ou di chak 6 è di maten ou mete l sou alam. Menm si ou ta nan pwofon somèy, menm si dòmi ta vòlè w, egzakteman a 6 è 30, alam nan ap sonnen. L ap fè w sonje ke ou dwe leve a 6 è 30 pou al travay. Alelouya! E sa k fè, mwen di w alam nan ta dwe yon, li ta dwe, li ta, rekonesans lan ta dwe yon alam nan lavi chak kretyen. Donk, chak kote w pase, chak bagay Bondye fè pou ou, ou ta dwe ap di Bondye mèsi. Donk, nou jwenn tèm santral la, se nan, alelouya, nou jwenn li se nan Sòm 116, le vèsè 12. Li di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits? Petèt anpil nan nou kapab mande, alelouya, li kapab mande kòman vrèman nou kapab enimere les bienfaits de Dieu. Men salmis lan di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Men byeneme, listen. Gen yon pliralite de pwen ke nou menm antanke kretyen nou ta dwe rekonesan avèk Dye pou yo. Gon pakèt bagay antanke kretyen, kretyen nou ta dwe rekonesan anvè yo menm, anvè Dye pou sa. Premye bagay, nou ta dwe rekonesan anvè Dye. Men ekoute, aswè a gon bagay m vle pale. M vle pale de yon kategori de moun aswè a. Pandan m ap ba w kèlke pwen ki ta dwe stimile w, konsyans ou antanke kretyen, men aswè a, byen evidan, m vle pale de yon kategori de moun, kategori de moun ke m vle oryante m ansanm avèk li aswè a, se yon kategori de moun ki pa gen pèsòn. Paske gon moun ki fè aksyon de gras, se yon moun ki te gen yon espwa, moun lòt bò t ap voye yon bagay pou li, evidableman Bondye pase pa li menm li voye l. Gon lòt moun ki fè yon aksyon de gras, se lefèt ke l konnen chak 15 li touche nan travay la, li konte sou kòb 15 lan, Bondye pèmèt li wè jou 15 lan vrèman, ay, yo peye l, li fè aksyon de gras. Gon lòt moun ki fè aksyon de gras, li pa gen ni le 15, ay, li pa gen ni le 5, li pa gen ni le 10, li pa gen ni moun lòt bò l ka konte, li pa gen ni vwazen l ka konte, li pa gen ni vwazin li ka konte, li pa gen ni fanmi l ka konte. Men sèlman Bondye fon kout gidon, Bondye trase yon bagay, yon plan, Bondye retire yon bagay, Bondye deplase yon pyon, epi l di moun sa se ou k pou fè aksyon de gras. Se sa k fè m di w aswè a, ou dwe di sa avèk wot vwa, se mwen ki ta dwe rekonesan. Se de kategori de moun sa ke m pral pale aswè a. Men ban m ba w kèlke pwen antanke kretyen ke w ta dwe rekonesan anvè Dye. Premye bagay ki ta dwe fè w rekonesan anvè Dye, se l'amour considérable de Dieu lors de la création. Premye bagay ki ta dwe fè w rekonesan etanke kretyen. Premye bagay, se l'amour considérable de Dieu lors de la création. La Bible dit, nan Genèse chapitre premye vèsè 26, la Bible dit, Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Écoutez, mes bien-aimés, lorsque Dieu ap manyen la création, Dieu pwononse sou majorite bagay ke l kreye. Dieu deklare sou majorite bagay ke l kreye. Alò, menm pou Bondye kòmanse la kreyasyon, te gen nesesite limyè. Dieu pral di que la lumière soit et la lumière fut. Lè Dieu ap separe les eaux avèk les étendues, Dieu deklare sou yo epi yo separe. Men au sixième jour, lorsque Dieu rive sou lòm, Bondye bezwen fè yon èt ki ka resanble l, ki ka reprezante l. Ay, ay, ay! Èske m gen moun ki ka di amèn aswè a? Èske m gen moun ki kòmanse santi reyèlman yo rekonesan? Èske m gen 3 moun ki ka di amèn aswè a? Tande byen, Bondye bezwen yon moun ki pou reprezante l. Pa bliye, Bondye pa kapab pran pye bwa yo ke l kreye a, l pa ka pran yo pou reprezante l. Bondye pa ka pran bèt yo pou reprezante l. Donk, fòk Bondye fè yon èt ki sanblab avè l, paske gon dikton ki di, ce qui ressemble s'assemble. Donk, fòk Bondye fè yon èt ki sanblab avè l. Bondye di, waw, ban m konsilte le wayòm, ban m konsilte konsèy mwen, ban m konsilte administrasyon m. Bondye di, faisons l'homme à notre image. Mes bien-aimés, premye bagay ki dwe fè w rekonesan anvè Dye, se lefèt ke w kreye à l'image de Dieu. Se lefèt ke Bondye fè w avèk resanblans li. E youn nan bagay ki ensilte nou, si nou menm nou pa ta rekonesan anvè Dye. Dye fin kreye lèzanimo, Dye kreye tout bagay, men l pa ensifle son espri, alelouya. Men Dye fin kreye lòm, li fin desann, Dye di, faisons l'homme avec notre image. Lè Dye di sa, Dye pale avèk konsèy la. Sa vle di ke Dye konsète, se, alelouya, se la manifestation de la Trinité, de la triophanie. Dye fè, en d'autres termes, Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Yo desann, yo di, ban m fè lòm, ann met men ansanm pou n fè lòm. Donk, se yon konsèy, se yon ansanm, alelouya, de pèsonaj selès ki pran inisyativ, ki di, ann met men, ann fè lòm. Sa se l'amour considérable de Dieu. E anplis, Dye fin fè lòm, toujou nan vèsè 26 lan, Jenèz premye, Bondye fin fè lòm, e anplis, Bondye pral bay lòm sa k rele dominasyon. Li di, et qu'il domine sur les poissons de la mer. Èske w konprann? Pwason yo pran nesans anvan lòm. Epi li pral di ankò, alelouya, wi, m santi m ap pale avèk yon moun, men m poko vle rantre la. M vle w tande oryantasyon. Li di, et qu'il domine, alelouya, sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur le bétail, et cetera, sur toute la terre. Donk, Bondye fin fè lòm, lè l fin desann, Bondye ensifle son espri an lòm. Paske lespri lòm pa kreye, Bondye pran lespri lòm anndan, alelouya, divinite ke l genyen, epi tou l mete lespri l nan lòm. Li di, mwen ensifle lespri m nan lòm. Li mete lespri l nan lòm. Ayayay. Epi tou, lè l fin fè sa, li di, puisque l'homme créé à l'image de Dieu, puisque se mwen ki kreye lòm, e se mwen ki te kreye pwason yo avan, e se mwen menm ki te kreye zwazo yo avan. M ap pale avèk yon moun la, wi. Gade, e se mwen menm ki te kreye tout bagay ki fèt nan avan sizyèm jou an. Dye di, piske se mwen ki te kreye yo, ebyen lòm an swa, non sèlman m kreye l, mwen met lespri m ladan, nan lòm, lòm gen otorite tou pou l domine sou tout sa m te kreye avan yo. Gad yon lòt moun bò kote w la, di, se mwen ki ta dwe rekonesan aswè a. Ayayay. Gade, w wè plas sa w ye aswè a, ou pa la o aza. M vle di w sa, w pa la o aza. Mwen santi Bondye ap kanalize m pou l di w sa ankò. Se ou menm menm ki ta dwe rekonesan aswè a. Si w pa rekonesan, ay, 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 ay. Men, sa m ap gade la, se ou ki ta dwe rekonesan aswè a. Lè Bondye fin fè lòm, Nan Jenèz premye vèsè 31, lòm pral jwenn yon apwobasyon eksepsyonèl de Dye. Nan Jenèz premye vèsè 31, lòm pral jwenn yon apwobasyon eksepsyonèl de Dye. Kisa? Dye di, Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici cela était très bon. Dye wè pami tout sa l te kòmanse kreye depi premye jou rive nan senkyèm jou an, Sa l fè nan sizyèm jou an, yo trè bon, yo ankò pi bon lè l konpare yo avèk tout sa l te kreye. Vwala poukwa mwen menm avè w nou dwe manifeste rekonesans nou, paske Dye pa kreye nou nenpòt ki jan, men l kreye nou selon son amour considérable. Ayayay, ayayay, ayayay. Beni swa le Seyè. Dezyèm gran rezon, alelouya, dezyèm gran rezon ki fè mwen menm avè w ta dwe rekonesan anvè Dye. C'est l'amour de Dieu envers l'humanité par l'acte de Jésus-Christ. C'est l'amour de Dieu envers l'humanité par l'acte de Jésus-Christ. Jean 3, 16. Dieu dit, car Dieu a tant aimé le monde. Écoutez, lorsque w wè fraz la di, Car Dieu a tant aimé le monde, se yon ekspresyon gramatikal ki eksplike la totalité d'amour, la totalité amour ke Dye li menm li genyen anvè limanite. Li di, car Dieu a tant aimé le monde, se kòmsi m te ka di, Bondye tèlman renmen mond lan, Epi kisa l pral fè pou l pwouve lanmou l gen anvè limanite? Li di konsa, li pral bay sèl pitit inik ke l genyen an pou ke l sove limanite. Sa se dezyèm gran rezon ke mwen avè w nou ta dwe rekonesan anvè Dye. So, malgre erè nou, malgre eta nou, Dye dakò li aksepte bay Jezi pou ke l rebati yon lòt alyans avèk nou. Pou l fè yon nouvèl alyans. Li bay Jezi pa mwayen pou ke l ka rekipere limanite. Paske depi nan lakreyasyon li te envesti lespri l nan limanite atravè lavi lòm. Li di non m pa ka kite limanite gaspiye paske m te dakò o sizyèm jou gen yon èt ke m te kreye. Se twòn nan k te deplase. Gen yon moun ke m te kreye ki pral domine. Gen yon moun ke m te kreye ke m pral itilize an Repiblik Dominikèn, ke m pral itilize Ozetazini, ke m pral itilize o Meksik, ke m pral itilize Kanada. Li di moun sa m te kreye l, fò ke m bay yon moun nan plas li pou moun sa rive nan sezon l. Alelouya, bless the Lord. Sa se dezyèm rezon ke nou menm etanke kretyen, je byen di kretyen, kretyen, etanke kretyen, nou ta dwe rekonesan anvè Dye. Sa se dezyèm gran, grand rezon. Twazyèm grand rezon, apre sa pou nou antre nan kategori de pèsòn ke m vle oryante w aswè a. Twazyèm grand rezon ki fè mwen menm ansanm avèk ou ta dwe rekonesan anvè Dye, c'est le salut de Dieu pour ceux qui croient en Jésus-Christ. C'est ce qu'on appelle la sotériologie, l'étude du salut. Donc, c'est le salut de Dieu pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Aïe, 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 aïe. So, malgre eta nou, malgre peche nou, men il suffit ke nou kwè an Jezi Kris pou nou benefisye yon sali. Donk, kisa k ka fè mwen menm avè w pa rekonesan lè n tande bagay sa? Fè yon ti repase lespri w, fè yon ti repase lespri w, gade pou w wè kisa ki pi enpòtan ke tout sa m di w yo pou w ta pa adore Leseyè. Se sa k fè m di w aswè a, di sa a wot vwa, se mwen ki ta dwe rekonesan. Ayayay! Li di konsa, alelouya, nan Jan chapitre premye, vèsè 12, li di, Men a tous ceux qui l'ont reçu, à tous ceux qui ont croi en son nom, le nom c'est Jésus, le nom ici c'est Jésus-Christ, elle a donné le pouvoir, elle ici c'est la parole, c'est Dieu, a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu lesquels sont nés. Sèlman kwè nan Jezi, epi Bondye ban nou yon sali. Kisa k ka fè mwen menm avèk ou aswè a pa gen rekonesans anvè Dye? Kisa k ka fè mwen menm avè w pa aktive aksyon de gras aswè a? Repase lespri w. Petèt aswè a w ka gen yon pwoblèm kay, petèt aswè a w ka gen yon pwoblèm vwayaj, petèt aswè a w ka gen pwoblèm manje, so petèt aswè a w ka gen pwoblèm travay, men kite m di w sa yo, yo sipoze prime nan lavi w. E sa k fè, Salomon pral di nan Pwovèb 3 vèsè 9, li pral di, Honore l'Éternel avec tes biens et avec tous les prémices de ton revenu. Donk, yon moun, alelouya, yon moun ki rekonesan anvè Dye, se yon moun ki ta sipoze bay Bondye premis nan tout bagay nan lavi l. An dotre tèm, Bondye ta sipoze premye nan tout bagay nan lavi l, nan tout sa l ap fè nan lavi l, li ta dwe met Bondye devan ladan l. Li ta dwe met Bondye premye. Li ta dwe ofri Bondye tout bagay ke l ta dwe konsidere kòm premye plas nan lavi l. Sa se twazyèm grand rezon ki fè mwen menm avè w aswè a, nou ta dwe rekonesan anvè Dye. Alelouya! Ban m raple w pwen sa yo avan ke m rantre nan oryantasyon ke m vle rantre avè w aswè a. Sonje m di w premye bagay ki ta dwe fè w rekonesan antanke kretyen, c'est l'amour considérable de Dieu lors de la création. Jenèz premye vèsè 26. E mwen di w tou, dezyèm bagay ki ta dwe fè w rekonesan anvè Dye antanke kretyen, c'est l'amour de Dieu envers l'humanité par l'acte de Jésus-Christ. Alelouya. Jan 3, 16. Twazyèm bagay m di w ta dwe rekonesan anvè Dye, c'est le salut de Dieu pour ceux qui croient en Jésus-Christ. Alelouya. Jan premye vèsè 12, ou jwenn li Jan 3, 16 tou. Alelouya. Se ansanm de. se ansanm de pwen sa yo ki ta dwe ensiste w, ta dwe fòse w pou ke w devni vrèman yon moun ki rekonesan anvè Dye. Men, kite m di w aswè a, m vle pale w de yon kategori moun ki espesyal. Se sa k fè m di se ou menm menm ki ta dwe rekonesan anvè Dye. Yes. Se sa k fè m di se ou menm aswè a ki ta dwe reyèlman rekonesan anvè Dye. Yes. M pa konn nan ki zòn ou ye, m pa konn nan ki peyi w ap koute m. Men m vle w aktive pawòl sa. Di se mwen ki ta dwe rekonesan anvè Dye. Alelouya. Aswè a m vle pale ou, jan w wè m te di w la, de yon kategori de moun ki pa gen ni a ki kriye, ni a ki rele. Men se Lesenyè ki parèt avè w. Kite m di w, gen twa kategori moun ki fè aksyon de gras. E aksyon de gras moun sa yo, yo pa gen menm efikasite. Se sa k fè m ap eksplike w poukisa yo pa gen menm efikasite. Premye kategori moun ki fè aksyon de gras, mwen di w se moun ki gen espwa. Ebyen, antandi Bondye touche moun nan, sou moun ke l konte a, Bondye pase pa moun nan reyèlman, epi moun, li benefisye kèlke choz. Epi tou l leve, l di Bondye mèsi, li di Bondye, poutèt ou fè m, ou ban m tèl bagay, m ap fè yon aksyon de gras pou ou. Se la rekonesans, se ankò byen. Dezyèm moun, alelouya, dezyèm kategori de moun ki genyen, ki fè aksyon de gras, se yon ansanm de moun ki byen antoure. Lòske l byen antoure, donk li ka konte sou kèlkeswa moun ki nan antouraj li kòm sipò. Il sifi ke li adrese yo. E dè ke li adrese moun sa yo, epi moun sa yo tou prè pou asèvi li. Donk, moun sa ka leve yon jou, li planifye yon bagay. Paske li konte sou antouraj li. Li byen ekipe, li just konte sou moun ki agoch, moun ki adwat, li konte sou zanmi li genyen nan kèlkeswa peyi. Epi li planifye yon aksyon de gras. Lè l planifye aksyon de gras la, epi li rekonesan anvè Dye. Sa se byen. Men aswè a m pral pale de yon twazyèm kategori de moun. Kategori de moun k ap di se mwen ki ta dwe rekonesan yo. Se yo m vle touche aswè a. Paske gon kategori de moun mwen di ou ki pa gen a ki kriye, a ki rele. Gon kategori de moun ki se twazyèm kategori a, se Bondye menm ki pou fon bagay pou li. Ayayay! Tout sa l ta dwe eseye, li eseye yo deja. Tout moun li ta dwe kontakte, li kontakte yo deja. Tout moun li ta dwe tcheke sou yo, li tcheke sou yo deja. Sa k ba l espwa, sa k di l alelouya, sa k ba l dat yo pa kenbe, sa ki fin ba l randevou, Alelouya. Lè y ap sonnen telefòn, yo pa reponn telefòn nan. Donk, kategori de moun sa aswè a m vle pale pou ou aswè a. E sa k fè m vle oryante w, alelouya. Est-ce que je parle à quelqu'un ce soir? M vle pale ansanm avèk kategori de moun sa. Kategori de moun ki pa gen a ki kriye yo, aswè a m vle oryante m sou ou. Zafè semèn sa pa yon semèn aza, se yon semèn de pwovizyon li ye sou lavi w. Aswè a m vle pale pou kategori de moun sa. Yes. Mwen vle pale pou tip de moun sa. Petèt ou ka Moyiz, ou gon baton nan men w, Bondye mande kisa k nan men w pou l fè yon bagay pou ou. Epi tou, ou di son baton k nan men m, epi Bondye di lonje baton an, m pral trase chemen an pou ou alèd de baton k nan men w lan. Yes. Twazyèm kategori de moun nan pa gen sa nan men l. Petèt ou ka Abraram, lòske w kwaze a Mèlchisedèk, Abraram bay tout sa m di m nan tout sa l genyen. Abraram bay dim nan tout sa l genyen. Donk, alò, petèt yon moun konsa, ou kapab genyen fasilite pou fè sa. Petèt se yon moun gen yon ofrann ki ka delivre w. Gen moun se yon jès li fè ki ka delivre l. Men pa kont gen moun ki pa genyen l menm. E nan fanmi moun sa soti an, si se pa Bondye k fon kout gidon pou li, pou lage l Sendomeng, pou lage l Etazini, pou lage l Kanada, bagay la ap fini mal nan men l. M vle pale pou kategori de moun sa aswè a. Alelouya. Bless the Lord. La Bib eksplike nou nan 1 Samuel chapitre 16. Alelouya. Nan 1 Samuel chapitre 16, vèsè premye a 13, la Bib eksplike nou de istwa de David. David se moun ki senbolize tipikman twazyèm kategori de moun nan. Men byeneme gen yon lwa ki te pase an Izrayèl. Lwa sa pase an Izrayèl, yo di depi se ou menm ki dènye pitit manman w, a lepòk de David, depi se ou menm ki dènye pitit manman w, ou pral rete nan raje a, ou pral okipe bèt yo, ou pral fè sèvis jaden, jiskaske manman w fè yon lòt pitit ki pou vin ranplase w nan jaden an. Men Labib eksplike nou, papa David te gentan fè sèt premye pitit avan David. Donk, youn nan bagay ki enpòtan, sa fè m konprann, premye pitit David la te pase nan jaden an, dezyèm nan ranplase l, dezyèm nan pase nan jaden an, twazyèm nan ranplase l, twazyèm nan ankò li pase nan jaden an, alelouya, katriyèm nan ranplase l, katriyèm nan pase evidableman nan jaden an, senkyèm nan ranplase l, senkyèm nan pase ankò anndan jaden an, sizyèm nan ranplase l, sizyèm nan pase anndan jaden an, setyèm nan ranplase l, e setyèm nan fin pase anndan jaden an, kounye a se David ki ranplase l. Alelouya! Èske m gen moun ki la ki konprann sa m ap di a? Èske m ap dekri lavi yon moun kèlkepa? Yon moun ki pa gen pèsòn, en? Yon moun aswè a ki twouve l nan yon pozisyon se Bondye sèl ki ka mete l deyò pou l fè aksyon de gras. Gade pitit, m gen yon bòn nouvèl pou ou. Paske moun ki konn leve moun an diyite, li rele Letènèl. Moun ki konn fè moun tounen sa moun pa t espere, li rele Letènèl. Kite m di w sa aswè a, fè kè w kontan, paske semèn sa se yon semèn pandan aksyon de gras la pral fèt, Bondye pral rale w kote w ye a pou w fè yon lòt aksyon de gras. Èske w resevwa pawòl sa? Ban m redi l ankò pou yon moun. Semèn sa se semèn pandan aksyon de gras la pral fèt, Bondye pral rale w nan tou w ye a, li pral aktive yon aksyon de gras pou ou. Paske m ap pale dirèkteman pou kategori de moun sa yo. Yes. Epi menm kote a, Labib pa pale nou ankò de manman David. Pandan David nan raje a, nou pa konn si manman David egziste ou pa. David ankò nan raje a. David pa gen pèsòn, David anndan raje a. David pa gen relasyon, li pa gen moun ke l ka konte sou li, li pa gen moun ke l ka fè konfyans, li pa gen pèsòn moun li kapab devlope yon relasyon ansanm avèk li etanke moun. So, David sèlman gen yon entimite k ap bati antre li menm e Dye. David sèlman rete, alelouya, David rete dans la chambre, l ap pran fòmasyon, alelouya, David rete dans le, nan twa, alò, l ap pran fòmasyon pou l soti nan chanm lan. Li rete nan twa. Alelouya. Pandan David rete, l ap pran fòmasyon, li konsantre l dans la chambre, l ap pran fòmasyon. Epi menm kote a, Labib eksplike nou, Dye pale avèk pwofèt Samyèl. Nan 1 Samyèl chapitre 16, Bondye adrese l avèk pwofèt Samyèl. Bondye di, Samyèl, quand cesseras-tu de pleurer sur Saül? Je l'ai rejeté afin qu'il ne règne plus sur Israël. Ay! Paske gon plas pou Bondye kreye pou yon moun pou l soti avè l, fòk se yon moun li retire pou l ranplase. Paske gon moun ki tèlman kanpe devan w, si Bondye pa retire l pou avanse, l ap difisil pou parèt. L ap difisil pou avanse. Ou sèlman bezwen Bondye fè yon kout gidon pou ou. Men Dye di konsa, Sayil sispann plenyen pou Samyèl sispann plenyen pou Sayil, mwen rejete l. Paske antre Samyèl e Sayil, mè byeneme, te gen yon amitye. Antre Samyèl e Sayil, te gen yon relasyon. Lòske Samyèl fin tonbe, lòske Samyèl fin dezobeyi Lesenyè, lòske Samyèl fin transgrese lòdonans de Dye, donk Samyèl, Bondye retire, li rejte Sayil, lòske Sayil fin dezobeyi de Dye, Bondye rejte Sayil, epi tou li di Samyèl, sispann plenyen pou Sayil. Epi ou konn sa k bèl la, Dye di Samyèl konsa, Alelouya. Li di konsa, li di a Samyèl, Remplis ta corne d'huile et va, je t'enverrai chez Isaïe Bethléemite, car je vis parmi ses fils celui que je désirais pour roi. E sa k etone m anndan tèks sa, mè byeneme, sè ke menm Samyèl Bondye pral itilize pou leve David lan, pou wen David, pou make David etanke wen atravè jenerasyon an, Samyèl antanke pwofèt de Dye, Bondye pa revele Samyèl kiyès. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Est-ce que je prophétise sur la vie de quelqu'un ce soir? Menm Bondye ki pral itilize Samyèl pou Samyèl al ranpli misyon espesyal sa, Bondye pa revele Samyèl kiyès moun li pral wen. Kite m di w aswè a, semèn de priyè sa li ka fèt. Ou pa konn pou kiyès li fèt. Men se si ke li fèt pou yon moun espesyal. Ayayay! Aswè a li ka espesyal vrèman. Men ou gendwa pa konn pou kiyès li espesyal, men byen evidableman li espesyal pou yon moun. Aswè a ka gen yon temwanyaj ki bay. Aswè a petèt gen yon moun espwa l se te Biden, li gen lontan yo aplike pou li, li gen ennan, li gen dezan, men aswè a Bondye gen yon moun li kapab mandate aswè a pou bay yon pawòl pou li, pou retire kès li a k ap soufri lontan. Aswè a gon moun ki gen dwa Etazini ki gen pwoblèm papye, gon moun ki gen dwa Meksik ki pa ka jwenn randevou lè CBP One, epi tou aswè a Bondye ka kanalize sware sa pou li. Se sa k rive Samyèl. Samyèl sèlman obeyi avèk lavwa de Dye, li deplase kite vil Rama, epi Samyèl pral rantre a Betleyèm. Donk, poukisa Samyèl pral chache gen kontwòl? Alelouya, li pral chache gen kontwòl David, li pral lakay Izayi, le père de David. M vle di avèk yon moun, menm jan Dieu di Samuel, car je vis quelqu'un parmi ses fils, celui que je désire pour roi. Aswè a m vle di yon moun Bondye gen zye sou ou. Anndan sa w ye a, anndan mepri ke w ye a, anndan soufrans ke w ye a, Bondye gen yon zye espesyal sou ou. Se sa k fè m di w. Se ou menm menm ki ta dwe rekonesan anvè Dye. Se ou menm menm ki ta dwe di, waw, mwen menm aksyon de gras sa pa ka fini sanm pa fon bagay. Se ou ki ta dwe devan nan aksyon de gras la. Paske gon pozisyon Bondye soti avèk ou, gon fanmi Bondye soti avèk ou, gen, alelouya, gon katye Bondye soti avèk ou. On fanmi moun pa marye, on fanmi moun pa vwayaje, se gade w gade w wè Etazini, Se gade w gade w wè Sendomeng, se gade w gade w wè Kanada, wè Meksik. Yon fanmi, tout moun ki leve nan katye a pa tèmine etid li. Se gade w gade w wè fè yon inivèsite, ou fè de inivèsite, an ou pa kanpe pou di Bondye se mwen k ta dwe rekonesan. Ayy! Bon, kite m poze yon kesyon, kisa w ap tann pou ta di se mwen k ta dwe rekonesan? Kisa w ap tann pou ta di se mwen k ta dwe rekonesan? Aswè a, kite m avanse avèk ou. Lòske David, Samyèl avanse, lè Samyèl ap antre nan vil lan, Labib di, les anciens de la ville, les anciens de la ville wè Samyèl, yo etone. Yo wè Samyèl, yo etone, yo di Samyèl konsa, Prezans ou li anonse yon bagay mèveyez. Prezans ou li anonse yon bagay nouvo. Prezans ou li anonse yon bagay ekstraòdinè. Le poukwa? Samyèl etanke pwofèt de Dye, pwofèt ki mandate de Letènèl, Samyèl pa janm rive nan yon zòn san ke se pa yon bagay ekstraòdinè ki fèt nan zòn sa. Samyèl pa janm rive nan yon zòn san ke la glwa de Dye pa manifeste ladan l. Samyèl pa janm rive nan yon zòn san ke la plenitid de Dye li pa eksploze nan zòn sa. Samyèl pa janm rive nan yon zòn san ke Bondye li pa aji pwisaman. Se sa k fè lèzansyen di, waw, prezans Samyèl make kèlke choz nan vil sa, prezans Samyèl li pral fè yon bagay ekstwòdinè. Samyèl di, byen evidableman, mwen vini pou ke m kapab ofri sakrifis avèk Letènèl. Menm jan prezans Samyèl, chak kote l rive, li make yon bagay espesyal nan zòn kote l rive a, etanke wen de Dye, mwen deklare aswè a dan le non de Jezi, prezans mwen etanke wen de Dye nan sware sa, ke l make lavi w o non de Jezi, resevwa l. Prezans mwen etanke mandate de Dye nan jenerasyon sa, ke l make lavi w. Prezans mwen etanke, alelouya, chwazi de Dye, ke l make lavi w nan kèlkeswa bezwen w te genyen. Mwen pwofetize sa sou lavi w se swa menm. Ke l make lavi w. Menm jan pwofèt Samyèl rive nan peyi papa David, les anciens de la ville, de la ville, yo akeyi l paske yo konn prezans li kapab sisite, alelouya, eklatman de levasyon. Prezans li kapab sisite de gerizon. Prezans li kapab sisite des actions de grâce. Mwen deklare, etanke mandate de Dye, Aswè a menm, mwen deklare sa, prezans mwen etanke òm de Dye, mwen deklare ke l enpakte bezwen ou, ke l enpakte nesesite ou, ke l enpakte vid ou, dans le nom de Jésus. Mwen deklare prezans mwen, apèl yo fè avè m aswè a, mwen deklare prezans mwen li pa òdinè, men ke Bondye kanalize yon bagay espesyal pou yon moun k ap soufri. Yes! Ayayay! E E m pwofite di sa tou, prezans chak òm de Dye k pase, chak fanm de Dye k pase sou panèl sa pandan semèn sa, mwen deklare prezans yo pa òdinè, se pou prezans Bondye k t ap itilize aktive yon mirak nan lavi yo. E m deklare m pa vle yon aksyon de gras, m pa vle de aksyon de gras, mwen vle de aksyon de gras. Mwen pwofetize, mwen relache de aksyon de gras. Alelouya, kounya menm mwen relache de aksyon de gras. Menm jan bon Jezi te rankontre avèk jèn gason malad la, li pa t tande byen, li pa t tande byen, li pa t pale byen, li pa t wè. Labib di Jezi mete de men nan zòrèy li e li leve tèt li, li gade anwo, li di, Efata. Le mo Efata ki siyifi syèl ouvè. Alelouya, alelouya. Dans le livre de Marc, le mot Efata ki siyifi syèl ouvè. Mwen deklare, etanke mandate de Dye, aswè a menm, ke syèl ki te fèmen sou lavi w, mwen deklare l ouvè. Ke syèl ki te fèmen sou lavi w, mwen pwofetize ouvè nan kèlkeswa domèn, nan domèn finans, nan domèn vwayaj, nan domèn maladi, nan domèn gerizon. Alò, kèlkeswa syèl ki te fèmen sou lavi w, mwen deklare ouvè, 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 mwen deklare ouvè. Yes. I feel the presence of God. Yes. Je sens la présence de Dieu. Yes. M santi yon atmosfè ki terib, yon atmosfè ki trè sansib. Alelouya. Yes. Move by your spirit, God. Yes. Men byeneme, Samyèl di ansyen yo konsa li vin ofri yon sakrifis avèk Leseyè. E Labib di m, Samyèl fè sa, li wen sa Izayi, epi li wen tout pitit Izayi yo. Men gon bagay ki choke m dan le vèsè 6, Labib di lorsqu'ils entrèrent, il se dit, en voyant Eliab. Tande byen wi, vèsè a di, vèsè 6 lan, toujou Samyèl chapitre 16, tande sa l di, li di, lorsqu'ils entrèrent, il se dit, en voyant Eliab, certainement, l'oint de l'Éternel est ici devant moi. Ay, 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 devant lui. Pandan Samyèl wè Eliab la, pandan l ap rantre anndan kay Izayi, li wè Eliab. Lè Samyèl wè Eliab, Samyèl di, sètènman, sa se wen Letènèl sa. Se li menm Bondye voye m vin wen. E koute, Bondye di Samyèl konsa, Atansyon, se pa moun sa m voye w wen. Paske moun sa w ap gade a, a zye w gade l la, se pa konsa m gade l. Se yon moun ki fin prepare deja. Se yon moun ki gen mastè. Se yon moun ki konte sou etid li. Se yon moun ki konte sou diplòm li deja. Se yon moun ki konte sou doktora l. Mwen menm m pa ka itilize moun sa. Li di, mwen menm m pa jwenn plas nan moun sa pou m al avè l. Reyèlman, li di, m gon lòt moun ki pi ba, se li m bezwen. E koute, sa ki gen revelasyon ke m vle pataje avèk ou anndan l. Lòske Samyèl di, sètènman, c'est l'oint de Dieu, a savwa Eliab, grenn bagay ke m vle pataje avè w aswè a. Si se Samyèl ki t ap leve moun an dinite, Samyèl se Eliab li t ap wen. Ay, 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 ay! Èske Bondye beni Sè Rock et Jésus? Èske Sè Rock et Jésus ap moute an dimansyon pou n konprann pawòl sa avè m? Tande, tande, bon, je répète, tande, tande. Si se Samyèl ki t ap wen moun, ki t ap leve moun an dinite, dèke Samyèl rive sou Eliab, premye moun li t ap wen se Eliab. Paske li di, sètènman, l'oint de l'Éternel est ici devant lui, asavwa Eliab. E sa k fè otè a chante l di konsa, pèsòn moun pa kapab adore w nan plas mwen. Aswè a m vle di avèk yon moun, vwayaj ou a pa anreta. Se pa moun ki pase devan w, paske moun pa ka pran plas ou kay Bondye. Non, pa met sa nan tèt ou. Paske otè a chante l di, Jezi konnen non m, li konn adrès mwen, li konn tout panse m. Tande, Jezi konnen non m, li konn adrès mwen. Si lè w achte yon bagay nan Alibaba, Yes, si lè w achte yon bagay sou Amazon, si lè ou achte yon bagay nan Shein, si lè w achte yon bagay, alelouya, an Afrik, alelouya, si lè w achte yon bagay, ou bay adrès ou, ou fin bay adrès ou, bay non ou, lè w fin bay non ou, bay telefòn ou, se byen. Si bagay ou achte a ka soti depi an Afrik, epi pou l vin jwenn ou kote w ye a, swa an Repiblik Dominikèn, swa Etazini, pou bagay la vin jwenn ou sou 5, 6 jou, pou l vin jwenn ou dirèkteman lakay ou. Ou fè yon kòmand depi an Afrik, depi an End, pou kòmand sa vin jwenn ou dirèkteman lakay ou. Li pa pèdi, adrès ou bay la, se ladan l menm yo voye l. Ebyen, poukisa tou, lè Bondye ap beni w, pou ta doute de direksyon Bondye ap met benediksyon an? Ayayay! Poukisa tou, lè Bondye di l pral voye vizite w, poukisa w doute de adrès ou? Non, Bondye konn adrès ou pi byen. Bondye konn kote w rete. Pandan m ap pale la, Bondye wè moun ki sou jenou. Bondye wè moun ki de men anlè. Bondye wè, alelouya. Bondye wè moun ki sou sak. Pandan m ap pale la, Bondye wè moun nan traka yo ye. Bondye wè moun nan kalamite yo ye. Bondye wè moun nan soufrans yo ye. Bondye wè moun nan atant yo. Bondye gen yon lè, li gen yon dat li fikse pou l leve w an diyite. Yes. Pa okipe w. Se pa pwoblèm nan ki fè w pako ka reyisi. Men se dat la k poko rive. Men se dat la k poko rive, mes bien-aimés. Paske Labib di konsa, Dye di, je connais les projets que je crée sur vous. Se pa manman w ki kreye pwojè a. Si se manman w ki te kreye l, li te ka fin kreye l, lè l gen kont avè w li gate pwojè a. Se pa papa w ki kreye l. Ou te gen dwa gen yon ti kont a papa a, papa a gate pwojè a, li di m p ap reyalize pwojè a ankò. Se pa mari ki kreye l. Se pa madanm ki kreye l. An dotr tèm, se pa lòm ki kreye l. Si se yo menm ki te kreye l, lòske ou menm ou pran desizyon pou sèvi Bondye, yo dakò abandone w, tande byen, yo t ap gate pwojè a. Men piske se Letènèl ki kreye pwojè a, epi l di konsa, les promesses de Dieu ne failliront jamais. Kite m di w yon bagay, menm si pwomès la t ap tann, ta pran 5 an pou l reyalize, ou pa ka mouri, paske w pa ka mouri toutotan pwomès la pa akonpli. Youn nan grenn bagay ankò ki endike anndan pwomès la, l'accomplissement, la durée de l'accomplissement de promesse, de la promesse, la durée de l'accomplissement de la promesse. Sa m vle di pa la, si pwomès la Bondye te fè li, epi ki vle di pwomès la ap akonpli sou 10 an, e anndan pwomès la Bondye di w pral fè 50 an ap viv pwomès la, gade, menm si pwomès la te akonpli aprè 5 an, men w ap fè 50 an ap viv pwomès la. W ap fè 50 an ap viv dans la gloire. W ap fè 50 an ap souse la douceur de Dieu. W ap fè 50 an ap viv, alelouya, la manifestation de la grandeur de Dieu à travers lavi w. E kite m byen di, byeneme, ayayay. Lè m ap avanse, lè m ap avanse, m gentan 45. Men kite m byen di w, ayayay. Li pale, Seyè. Men kite m byen di w aswè a. Tande byen sa m ap di w la. Tande byen, byen. Mete zòrèy ou alekout. Tande byen sa m ap di w la. Youn nan vèti ki kenbe la grandeur de Dieu, c'est l'accomplissement de sa parole. Ay, ay, ay. Alelouya. Bondye beni w, Bondye beni w. Tande byen sa m di w la. Youn nan vèti ki kenbe la grandeur de Dieu, qui approuve la grandeur de Dieu. Youn nan vèti ki approuve la grandeur de Dieu, c'est l'accomplissement de sa parole. Ayayay, depi Bondye te di yon bagay, l ap fè l kanmenm. Ayayay. Depi Bondye te di l ap ba w yon bagay, l ap ba ou l kanmenm. Depi Bondye te di l ap rive avè w nan yon zòn, l ap rive avè w nan yon epòk, w ap rive kanmenm. Paske pawòl Bondye, depi l fin di l, li wè deja akonplisman. Li wè deja akonplisman. Ban m fini avè w byen vit, paske m gentan ap file. Ban m fini avè w byen vit. Tande byen. Epi Samyèl fin wè Elyab, Bondye di Samyèl, mwen rejete l. Li di lòm gade avèk zye chanèl, men Bondye di mwen menm mwen gade avèk lespri, mwen gade avèk kè, se pa li menm. An dotre tèm, Labib di Izayi, le père de David, li prezante Samyèl sèt pitit. Bondye di m pa chwazi youn nan sèt moun sa yo. Ayayay. Bondye di m pa chwazi youn nan sèt moun sa yo. Bondye di m ap chache yon moun ki pa gen relasyon pou m fè fon aksyon de gras. M ap chache yon moun ki pa gen renome pou m fè fon aksyon de gras. M ap chache yon moun, alelouya, ki gon premye a, ki fini etid, tout sa kote l depoze CV, tout sa sosyete a di l fè l fè, li pa janm ka avanse. Li di m ap chache yon moun ki espwa m se sou li l ye. M ap chache yon moun ki pa gen sekou. Men byeneme ban m di w, gen de moun, menm si lè a pa t rive pou Bondye fè yon bagay pou ou, men piske se sou li menm ou konte, Bondye ap fè yon bagay pou ou kanmenm wi. Èske w sonje listwa nòs a Kana? Lòske yo envite Jezi etanke envite. Yo envite Jezi etanke envite senp envite menm jan tout moun. Jezi debake vin nan nòs la. Epi Labib pral eksplike diven pral fini men byeneme. Epi moun ki te la yo, òdonatè repa yo kòmanse wont. Moun k ap fè maryaj yo wont. Paske yo di gade yon wonte m pral pran pandan diven an fini. Ekoute, byeneme, Labib di Jezi entwodui, alò Mari entwodui Jezi. Li di gen yon moun ki la, moun sa a swa, li kapab transfòme dlo an diven. Ban m di w byeneme, Konn premye bagay Jezi di? Jezi di, Mari, ki rapò k gen nan sa antre mwen menm ansanm avè w? Paske mon heure n'est pas encore venue. Paske Jezi pa t ko nan lè pou l te kòmanse fè mirak. Ay, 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 ay. Lè m ap fini la. Tande non. Jezi pa t ko nan lè pou l kòmanse fè mirak. Men piske Jezi ap asiste avèk yon tèrib, alelouya, yon tèrib sitiyasyon, gen yon pakèt moun ki vin nan nòs sa vrèman, tèt yo vid. Alelouya. Gen moun k ap vini ankò, yo tande diven fini, kè l wonte. Jezi di, piske m la, piske se sou mwen yo konte anndan nòs la, mwen oblije fè yon demonstrasyon pou m fè yon bagay posib. Gen moun ki la aswè a, menm si se pa jodi a Bondye ta pral apwouve w, men piske w nan sitiyasyon, Bondye dwe vizite w wi. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Gen moun ki la aswè a, piske se pa aswè a Bondye ta fè yon bagay pou ou, men lefètke se sou li menm ou konte, lefètke tout ti mèch espwa ke w te genyen, tout ti souf de vi ke w te genyen, tout espwa ke w te genyen se nan Jezi li ye. Lefètke se nan li menm ou mete l, Bondye oblije fè yon bagay pou ou. Ay! Ay, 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 ay. Ey, ay, ay, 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 ey, ay, ay. Yes, ey, ay, ay, ey, ay, ay. Mè byeneme, Labib di, Samyèl pase, alò, Izayi pase sèt pitit devan Samyèl. Epi menm kote a, Bondye di, mwen rejte toule sèt. Samyèl di, bon, Senyè, ou voye m, men ou prezante m sèt moun ki fòme, sèt moun ki kapab, sèt moun ke mwen wè ladan yo gen wa ladan yo, mwen wè ladan yo gen moun ki ka domine, gen moun ki ka chita sou chèz wayal la. Ayayay. Epi ou menm ou kanpe ou di m, ou di m konsa, ou rejte toule sèt, men kiyès pou m pran ankò? Samyèl, etanke zòrèy e bouch de Dye, etanke pwofèt de Letènèl, Bondye di Samyèl, poze Izayi yon lòt kesyon pou mwen. Mande Izayi pou mwen, èske l pa gen yon lòt ankò? Ayayay, men kategori de moun ki pral fè aksyon de gras la. Yon moun yo jete la aswè a, e Bondye pral leve. Èske m gon amèn kote w ye lakay ou a la? Èske m gon amèn? Son moun yo imilye la Bondye pral leve wi. Son moun ki nan soufrans, son moun yo te di k pap janm vwayaje Bondye pral fè vwayaje la wi. Son moun yo te di k pap janm gen machin Bondye pral bay machin. Son moun yo te di k pap janm ka peye kay Bondye pral fè gen kay wi la. Son moun yo te di k pap janm fè aksyon de gras Bondye pral fè chak tanzantan k ap fè aksyon de gras wi la. Son moun yo te jete, sosyete rejte, fanmi rejte. Son moun, menm lè gen moun mouri nan fanmi l, se lè antèman fin fèt yo di l sa paske l pa ka bay menm kòb sikou. Son moun konsa wi Bondye pral leve an dinite la. Ayayay! Son moun fanmi an pa menm ka konte sou li paske menm kòb yon konprime l pa ka voye Ayiti. Son moun konsa Bondye pral leve an dinite. E sa fè l di humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu afin qu'il vous élève au temps convenable. Son moun konsa Bondye pral leve. Paske gen moun aswè a, m pral di w sa, m pral di w sa, moun ki gen Bondye nan lavi l, yo ka pa bezwen w jodi a, yo ka pa bezwen w demen, yo ka pa bezwen w apredmen, men gon jou y ap fè apèl avè w, gon jou y ap bezwen w kanmenm. Paske Bondye se ou menm li bay monopòl fanmi an. Bondye se ou menm li mandate pou soti ak fanmi an nan sitiyasyon li an. Men byeneme, Le chiffre 7, c'est le chiffre de la perfection. La Bib di konsa, aprè sèt pitit Izayi fin prezante devan Samyèl, donk nan yon vizyon espirityèl, alelouya, yo pèfeksyone, yo pèfeksyone, yo pèfeksyone espas la pou ke wen an li menm li entegre. Paske David se uityèm pitit lan, le chiffre 8 c'est le chiffre de nouveau ordre. Aprè la pèfeksyon, dwe gen yon nouvo òd ki bay. Ayayay! M santi m ta manyen anpil bagay aswè a, men, tande, aprè la pèfeksyon, gen yon nouvo òd ki bay. Èske w sonje lòske lewa Nebikadneza di avèk twa jèn Ebre yo, si yo pa pwostène devan estati an, l ap lage yo nan founèz la? Li di, chofe founèz la sèt fwa de plis. Apre sèt fwa de plis, Bondye pral bay yon nouvo òd ki se, li di yon moun desann nan founèz la, al akonpanye mesye yo pou mwen. Se menm bagay la. Apre sèt pitit ke Izayi prezante devan Samyèl, 7 ki se sud, le sud, sud ki sud 7 la, se le sud de nouvo òd. Bondye pral bay yon nouvo òd. Nan sa ou ye a, Bondye pral bay yon nouvo òd pou soti ladan l. Nan sitiyasyon ou ye ke w potko ka fè aksyon de gras la, Bondye pral bay yon nouvo òd. Nan ve ke ou fè avèk Bondye a, ou di Bondye, si ou fè sa pou mwen, men sa m ap fè pou ou, mwen pwofetize sa sou lavi w aswè a, ke Bondye bay yon nouvo òd. Paske moun ki ta dwe fè aksyon de gras la, se ou menm. Avè w menm m ap pale, wi, ou menm, ou menm, ya, ou menm. Ya, ou menm. Se ou ki ta dwe fè aksyon de gras. Men kounye a, kesyon m pou ou. Èske w sonje, pandan m ap pale avè w la, èske w pa raple w gen bagay, gen kote Bondye soti avè w k ap moute nan lespri w la? Yes, come on, come on, come on. Èske w pa raple w gen bagay Bondye fè pou ou k ap moute nan lespri w la? David pral di, Mon âme bénit le Seigneur, alelouya, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Èske w pa, pandan m ap pale avè w la, èske w pa raple w gen byenfè k ap moute la? Èske w pa raple w gen byenfè k ap moute? Nou pa ka enimere. Ay, ay. On ne peut pas compter les bienfaits de Dieu, vraiment. Se sa fè la, psalmiste la di, comment rendrai-je à l'Éternel les bienfaits, tous ses bienfaits envers moi? On ne peut pas contrôler les bienfaits, on ne peut pas énumérer les bienfaits de Dieu. Èske m ap pale avèk yon moun? Yon moun Bondye retire nan fanmi, yon fanmi, yon moun Bondye retire nan zòn, yon moun Bondye leve tèt li nan fanmi, yon moun Bondye fè yon kout gidon pou li la. Èske m ap pale avèk yon moun aswè a la? Ay! Est-ce que je parle à quelqu'un? Èske gon moun mwen oryante, Lespri de Dye ap oryante aswè a, ki ta dakò pou di l ap bay tan pou l fè aksyon de gras? Kite m di w, aswè a, pa renmen anyen plis ke Bondye. Sa se youn nan grenn bagay ke m ba ou pou ka fè aksyon de gras chak jou. Pa janm renmen anyen plis ke Bondye. Lè w se yon moun konsa, chak jou w ap fè aksyon de gras. Yes, lè w se yon kategori de moun, chak jou Bondye ap fè w fè yon aksyon de gras. Ke le syèl kouvri w, ke le syèl beni w, ke le syèl gade w. Ke le syèl avèk ou. Ke le syèl kontwole lavi w. Mè byeneme, pou n fini la, n ap fini la. Epi menm kote a, epi menm kote a, Izayi di konsa, Wi, m gon ti dènye. Se li menm ki nan raje a. Se li menm k ap gade mouton yo. Se li menm k ap fè sèvis jaden yo. Se li menm nou mete ki pou responsab mouton yo. Ezayi tou pale pou l di misye ke l ap vèni misye. Èske gen jèn gason, jèn fi ki la, ki konn wè lè yon jèn gason vin koze avèk yon fi, epi menm kote a, yon lòt gason renmen fi an, l pase pa dèyè l ap fè manti sou fi an, l ap di fi an konsa, e misye pa jènjan vre, misye se manti misye. Men, Izayi etanke papa David, lè pwofèt Samyèl mande pou David, Izayi kòmanse ap pale mal de David, l ap di David, se nan jaden an l ye, tout edikasyon l se pyebwa yo, li pa janm fè anyen, donk se pa yon moun yo ka konsidere vrèman pou yo ta bay jere nasyon. Se pa yon moun yo ka konsidere pou bay di k pral renye sou Izrayèl. Paske li pa gen konesans, li pa gen kapasite pou sa. Men kite m di w, ere, ere moun se Bondye ki fòme yo ke se lèzòm ki fòme yo. Sa m di an ou ka mal konprann li, men lèske Bondye fòme w, li fòme w san limit. Lòske se lòm ki fòme w, li fòme w apati de yon kanalizasyon. Malgre w ap pran fòmasyon imèn, men dakò pou Lespri de Dye fòme w. Se sa k fè otè a chanje l di, Formez-moi pour ton service à ton école, ô Seigneur. Que par ton esprit je puisse te servir avec ardeur. Lè se Bondye k fòme w, fòme pou tout moun. Men byeneme, Samyèl di konsa, Al chache l mennen vini. Y al dèyè David, yo mennen David vini. E lòske David prezante, e Labib di, Senyè a di Samyèl, Men wa. Samyèl pran kòn nan, li mete lwil ladan l, Samyèl wen David. Alelouya. Samyèl wen David. Aswè a gon moun m santi gen lwil delivrans k ap lage sou tèt ou la. Resevwa l. M santi gon lwil temwanyaj k ap koule aswè a etanke wen de Dye. Etanke mandate de Dye aswè a. M santi gon lwil k ap koule nan bezwen w, nan nesesite w. Mwen santi gon lwil k ap koule aswè a. Anndan sa k t ap fè w kriye a. Mwen santi gon lwil k ap koule nan Sewòk è Jezi. Atravè semèn sa, wou, mwen santi gon lwil k ap koule. Ay, ay, ay. Paske Labib di konsa, si Letènèl ne bâtit pas la ville, alelouya, celui qui la bâtit, alelouya, li bati, li fè sa an ven. Si Letènèl ne garde pas la ville, celui qui la veille, veille en vain. Si se pa Bondye ki bati elevasyon an, moun ki bati l la, l bati l an ven. Sa fè m di gon lwil k ap koule sou tèt ou. M santi gon lwil k ap koule sou tèt ou aswè a menm. Mwen santi Bondye gon moun ke l pral pran, li pral rale k pa t gen espwa ki pou l fè fon aksyon de gras. Men byeneme, m santi Bondye gon moun li pral pran la a pou fè yon aksyon de gras. Gon moun, ane a ke kòmanse, li pa ka fini san l pa fè yon aksyon de gras. Gon moun menm, menm, yas, yas, pandan mwa sa ap fini, pandan mwa sa ap fini, rete kèlke jou pou mwa fini. Gon moun mwa sa pa ka fini pou l pa gon aksyon de gras, pou l pa gon temwanyaj nan men l. Ay! Gon moun mwa me pa ka fini pou l pa gon temwanyaj. Gon moun mwa davril pa ka fini pou l pa gon temwanyaj. Gon lòt moun ane a pa ka fini san l pa gon temwanyaj. Paske gon lwil k ap koule la. Yes. Gon lwil k ap koule la. Yeah. Lwil la koule sot sou tèt Arawon. Li desann sou bò vètman. Yes. Li desann nan espas, alelouya. Nan espas la. L ap desann anndan gwoup la. Lwil la ap awoze. Se yon lwil ki anonse bonè. Se yon lwil ki anonse bòn nouvèl. Se yon lwil ki anonse siksè. Se yon lwil ki anonse aksyon de gras davantaj. Se yon lwil k ap beni chak moun k ap aktive rekonesans yo. Se yon moun k ap beni chak moun ki sonje kote Bondye soti avè l. Se yon lwil aswè a k ap beni. Aswè a m deklare ke sware sa se yon sware memorab li ye pou chak moun ki la aswè a. Ke apati de sware sa, Seyè, pèmèt ke gen moun ki t ap tann yon bagay ki resevwa yon nouvèl. Pèmèt, ay, ay, le Dieu, alelouya, le Dieu des esprits des prophètes, pèmèt ke aswè a, Seyè, gon moun ki t ap tann yon rezilta ki jwenn li. Pèmèt ke aswè a, ay, ay, pèmèt ke aswè a, Seyè, gon moun ki te an atant quelque chose. M pa konn kisa l ye, men m mande w vizite l, yon vizitasyon. Rale moun sa, fè l fè yon aksyon de gras. Gon moun ki gon pwomès, Seyè Dye, li fè avèk ou menm. Gon moun ki gon ve l fè, Seyè. Se yon bagay pou fè pou li, pou l fè yon lòt. Gon moun aswè a, tankou David, Seyè. Si se pa ou menm ki deplase vin retire l, si se pa ou menm ki pran yon moun vin pran l, si se pa ou menm ki leve kanpe sou twòn ou, Seyè, sa ap fini mal. Men moun sa bezwen vizitasyon. Ay, ay. Men byeneme, ay, ay, ay. M santi atmosfè a satire. M santi gen gras. M santi gen favè davantaj. Men nou oblije, malgre nou pran nan lè a anplis. Ay, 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 alelouya. Beni swa le Seyè. Vrèman kontan, m vrèman kontan pou mwen te la ansanm avèk nou aswè a, m santi gen pwovizyon davantaj. Men, Bondye ap pèmèt ke yon jou ankò ke nou ansanm, yon jou ankò Bondye ap pèmèt ke nou pase sou panèl la, pou ke nou pataje davantaj la parole de Dieu qui est le pain de vie. Yes, nou beni non Bondye pou envitasyon an e ke Bondye rete beni nan lavi chak nou menm ki la aswè a. Ke Bondye aktive gras li nan davantaj nan lavi nou. Alelouya. Ke Bondye fè de nou menm tèt men non lake. Ke Bondye pran kontwòl tout pwomès. A m vle pale avèk yon moun, men m vle fini, m vle pale avèk yon moun. Tande sè m, tande frè m, ou menm k ap tande m, ban m ba w dènye pawòl sa pou m remèt. Wè nan anndan wout ou ye a, se la menm Bondye pral pase avè w. Tande! Anndan wout ou ye a, se chemen sa menm ki gen aksyon de gras la. Se nan wout etwat la. Yes, se anndan l. Paske gen yon tèks kote l di, poukisa m oblije pase nan wout sa pou m swiv Jezi? Anndan wout sa menm, se anndan wout sa menm w ap kontre avèk favè Bondye. E la aksyon de gras la ye. Yon lòt otè di konsa, Jezi te deja pase wout sa, men mwen, ay, m ap swiv li pazapa. Se moun sa yo. Gade, fèmen zye w, avanse. M pa bezwen konn ki sousi lavi w te genyen. Mwen di w fèmen zye w, avanse, ou prèske rive devan aksyon de gras la. Ou prèske rive avèk tab, avèk panye fwi aksyon de gras la nan men w. Fèmen zye w, avanse. Fèmen zye w, fèmen zye w. Òm de Dye yo, fanm de Dye. Pa bezwen tande sa k ap pase atravè lemond. Fèmen zye w, avanse. Ayayay. Paske sa Bondye planifye pou ou a, li planifye l depi nan letènite. Li gen yon lè, li gen yon jou pou l aktive. Li gen yon lè, li gen yon jou pou l reyalize. Fèmen zye w, avanse. Pa bezwen pè, fèmen zye w, avanse. Bondye pa bliye w. M gon moun m santi pou m di Bondye pa bliye w. M pa konn kiyès. Men si w santi sa, pawòl sa bat sou kè w vrèman, ebyen se pou ou l ye. Bondye pa bliye w. Bondye ka vizite w aswè a. Pandan menm m ap pale la, Bondye ka vizite w. Bondye ka vizite w. Ay. Ban m fini, ban m fini. Bondye beni w, sè, minis Edouarine, Bondye beni w. M kontan, m kontan. Se te yon plezi pou m te la avèk nou aswè a. Rete beni, rete beni. Pa bliye se te sèvitè w, pastè Eli. E Bondye beni w, nou kontan ansanm avèk ou. Ke gras e plenitid de Dye.